Salut et bienvenue sou chanèl ASJL Prod la. Se nan non Bondye nou ki gen tout pouvwa ke m ap retire chapo m byen ba devan chak grenn Ayisyen, Ayisyèn k ap tande mesaj sa, kèlkeswa kote w ye nan lemond, mwen salye w trè trè fò. E m ap di chak grenn abone m yo, mèsi anpil pou sipò ke n ap ban mwen, nou menm ki toujou kite like sou videyo a, nou menm ki toujou pataje l, nou menm ki toujou pale avè m nan kòmantè, mwen gade sa a kè, mèsi anpil. Ou menm ki potko fè sa, n ap di w fè sa kounya la e w ap fè l gratwitman, ou p ap bezwen peye pou sa. W ap gade jis anba adwat, w ap wè yon ti bouton ki make abone ou di mwen subscribe. W ap sèlman klike sou li epi w ap mete l sou all ou di mwens w ap mete l sou tout. Sa fè lontan m te pwomèt nou yon pwojè ki rele Gen Bondye. Ebyen, pwojè a bèl e byen reyalize nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Mwen kapab di nou sa fanmi, malgre tout difikilte nou te rankontre sou wout nou, Malgre moman tounaj yo, nou konn kòman peyi a ye, paske se nan peyi a nou ye, se Ayiti nou ye, lakay nou, nou sou sòl la, konprann, malgre difikilte, malgre konn gen, ou konprann mwen, jan nou konprann peyi a ye a, peyi a vle di sa l vle di a, nou konprann, malgre jou yo dèfwa, nou konn ap fè tounaj, sa pa enpeche katouch ap flote anlè, men kanmenm, nou fini pa reyalize l. Alò fanmi, pou w sipòte travay sa a, ou gon grenn bagay ou kapab fè pou nou. Ki se voye yon ti kòb pou nou. Non, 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 se pa vre ditou, ditou, ditou. Nou pa rive nan nivo sa ditou. Men kisa w ap fè pou sipòte travay la? Se sèlman abone avèk chanèl la, epi kite like sou videyo a. S'il le faut, pale avè nou nan kòmantè. Sa sèlman ap satisfè nou. Ou konprann? E si w gen tan tou, ou kapab voye l bay fanmi w, zanmi w. Lè sa a, travay la ap grandi. N ap travay plis pou ou, fanmi m. Ou menm ki pa ann Ayiti, ki ta renmen wè imaj peyi w toujou, sa a, n ap fè l pou ou gratwitman. Men, fason sa w wè nou di w la, se sèl fason sa ou kapab ede nou. Abone, pataje, kòmante, like. Sèlman konsa. Pou nou kontinye, m ap di nou ke epizòd 1 an li menm l ap disponib apati de 5 avril. Si Bondye prete nou lavi. A 7 è PM. Sou chanèl sa. San nou pa pèdi tan, n ap ba w gade yon ti avangou de sa ke ou menm w ap gen pou gade a. Kèk ti detay, kèk ti grabday nan sa nou gen pou nou pote pou ou a nan manman koze a. Paske koze yo anpil, anpil. Alò fanmi, n ale, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw, pa bliye like e sitou pale avèk nou nan kòmantè. Mwen menm, m pran sa an saj. Wi papa. Demen ou konn sa pou al fè mwen? Wi. Ou pral mafyey pastè a. Ou pral pran pran sen legliz ou. Wi papa. Kounya la lè w antre anba fok ti pastè a, li bezwen moun kòkòday pou mache radòtè ansanm avè li. Wi. Wap pran pòz ou se yon sè legliz. Wi. Kounya la menm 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 map baw yon ti poud. Pandan nan mache avèk pastè a, nap swav dlo, nap swav yon ji kanmenm. Map baw yi poud la, wap lage nan dlo pastè a. Men a lèd de poud sa, pastè pa ka pa febli. Li pa ka pa pran nan kout maji sa m voye a la. Wi papa. Li pa pran lòt bagay ti nan tèt li se pran bag la m bezwen an pou l pote ba ou. Wi papa. Epi lè sa ou menm, depi ou pote yon bag la ban mwen, w ap jwenn tout sa w gen bezwen isi a la. Wi papa. M ap ba w nèg la nan de pla men w. Ok papa, mèsi. Ou tande sa m di w? Wi papa. Enben ok. Wi. On vye ougan blofè vin fè m vin fè n ap pede mache lakay li, anyen serye l pa k regle. M pral pou li jodi a. Se pa la vye ougan sa rete mwen m ap vin lakay li. M jwenn avè l. M pral met nan men l. M pral kase met nan men l jodi a la. Ebyen m ap tann ou wi. Eh wi, m ap menm tout bagay wi. Se pa ti ougan blofè a la. Ey, ey, mesye, kote m vini? Sa k pase menm? Kaka, kaka m vin di w. Kòman w vin di m kaka? Kaka m vin di w, m manke fè ti pastè pye chèch la touye m. Li, e si l pa priye m mwen m mouri. M pa ka nan bagay sa. Kòman si li manke touye w si l pa priye pou l mouri? Ou fèk ougan, e ou pa yon bon ougan. Ou konnen, ou konnen. Sa vle di nan sans sa menm? Fèk ougan m pa yon bon ougan. Ou konn sa w fè a byen. Sa m te fè w fè? E mwen te bezwen. Non, kisa m te fè w fè? Non, ou konn sa w fè a. Kisa m te fè w fè? Kijan m te fè w fè l? Anben fòs li a pi fò pase w. Kòman fòs li a pi fò pase m nan? Yo di konplo pi rèd pase wonga, men pouvwa Bondye ap fè yo goumen antre yo. Un grand merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. Un maximum de commentaires, un maximum de partage. Demandez à vos proches d'abonner avec ce channel en nous disant ce que vous en pensez dans les commentaires. Et si vous avez aimé la vidéo, N'oubliez surtout pas de laisser un like. Rendez-vous très prochainement pour votre mini-série Gen Bondye.